fè lontan w lage men. Mwen pa janm tcheke m nan baz menm non men. Ah, ou konnen men, m ap etidye men. Se vre, kisa, ey, m bliye kisa w di, ki te di m aprann, kisa w aprann ankò? Ah, dwa, dwa, dwa m ap aprann wi men. Dwa nou ap aprann men. Se pa rize papa. Mwen pa janm fè tout ti pès nan baz la pou kreye ankò non men. Ah, ou konnen men. Men fòk ou etidye men. Pase etidye a l ap bon pou mwen men. Pase. Se li ki pral pèmèt mwen ak yon moun demen men. M t ap konseye w tou pou fè menm bagay la wi men. Pase li pa janm twò ta non pou retounen lekòl. M ta konseye w retounen lekòl men. Pase l ap bon pou ou, l ap bon pou fwaye ke ou pral genyen demen an. Monchè, sa poko nan tèt mwen, kòmsi tounen lekòl la poko nan tèt mwen. Kite m bèk plenyen toujou, tande papa. Wè mwen menm k ap etidye alabaz. M espere demen si Dye vle m ap met chapo. Se sa ki fè m p ap dekouraje. M p ap dekouraje avèk etidye a. Paske mwen menm m konn sa m vle menm. E m ta konseye pou fè menm bagay la tou. Paske wè bwè kleren an, li p ap itil ou anyen. Li p ap itil ou anyen. E ou p ap ka reprezante okenn kote. Sa vle di fòk ou chache yon bagay pou met nan tèt ou dabò. Ou konprann? Paske ou pral gen pitit wi demen si Dye vle. Si pa egzanp ou ta fin gen pitit, yo ta mande papa ki nivo etid ou, kisa ou pral di? Wè li, wè li. Kounye a e si yo ta deside fè menm chemen ansanm avè w? Mwen menm sa e chemen pa m. Mwen m gen chemen pitit mwen m ap trase. Enben se ou k pou ba yo egzanp la, se ou k pou trase chemen an pou yo. Monchè, ou pa gentan ban m konsèy sa plis tande papa. Mwen menm, depi gen lavi, m espere ke m ap met chapo kanmenm, ap gen espwa kanmenm. Tankou jan pou di a, depi gen lavi gen espwa. Wi, depi gen lavi gen espwa. Tande papa. Depi na tide azizaboka onèt la mesye. Oh, e konsa bagay la ye isi a la. Si m pa vin la, se fin ale. Latè pa donnen ankò menm menm menm. Pa gen lapli. Mezanmi oh. Li pa fini menm. Ay, ay, ay! Oh! Ay, Oh! Soti a. M pa ka, m pa ka, oh, shit! Yo pa donnen ankò, gade. Si te bon la, m te fin bagay, m te bon bagay. Jan tè a ye la, fò m al fè yon bagay isit. Kisa pou m al fè mwen menm? Lakay mwen. Bon maten, bon. Malgre kò a pa bon, ou pa ka ret nèt. Si w pa fè l, pa gen lòt moun k ap fè l. Vye kouzen an te la, l ale, l kite nou. Li di l ap ban ti bagay pou nou chak jou. Li pa janm voye. Bon, al gade sa k gen nan jaden an. Cheri, tout sa k ap mache la fè pye m fè m mal. Poukisa cheri, ou bouke? Paske si sa vin la l ap gen. Gen nenpòt 2 zèdtan m ap mache a pye, pye m fè m mal. Tann dat m ap di w achte yon machin, tèlman w di. A cheri, lè m te di w sa, kòb la m te gen lan sa avè l m antre. M ap gentan achte l bebe. Ann ale pou moun pa konn koze nou, n ap pale nan lari a. Ann ale. Si m pa fè l la, hey, pa gen moun k ap fè l. Fòk nou manje. Yon vye peyi. Nan Ayiti nou an, ou plante, ou pa gen kote pou vann. Vye kouzen an te la l ale. Men nèg la vwayaje vre. An konn ale chak fwa, kouzen. M pap bliye w kouzen. M ap voye bay. Sa l bay. Fè sa la. Sa. M al dèyè yon bagay pou m met nan vant mwen. Timoun pou kont ou, madanm pou kont ou. Ou pa ka rete lakay konsa non. Fò w tcheke yon lòt bagay wi. Ok, kite, kite wi. Ale. Peyi a tèlman pa bon, li gou. Peyi la, li pa bon. Shit. Se, depi lòt jou m pa janm tande ti ka. Hey! Depi moun ap travay nan Brezil mesye, moun pa sou moun. Hey! Antouka, Ayiti ki pi mal. Depi m la, m gen espwa. Mezanmi, depi moun ap travay nan Brezil, moun pa sou moun. Bon, Bondye konn tout bagay. Dayè se Ayiti ki pi mal, depi m la m gen espwa. Antouka, bon m al nan baz. M al nan baz. Bebe, kounya mwen anvi viv pi byen pase lè m te Ayiti a. Ah, ou konnen bagay yo se konsa yo ye. A leksteryè se yon lòt bagay. Jan limyè klere sou mwen papa, depi gen lavi, gen espwa kanmenm. Vwazin o! Woy! Ah, fò mare vye bèt ou yo wi. Paske bèt yo fin manje ti jaden m nan la. M te di timoun yo mare l wi. Non vwazin, fò mare, fò pale yo. Paske ou konnen m pa ka nan diskisyon avè w. Si m pase nan m pa jwenn anyen. Kòman moun yo ye? Ah, ou konnen moun yo la. Pa gen pwoblèm non. Zanmi wo. Yo fini nèt. Gade, gad sa w fè gade. Oh! Ou di yon jou, m ap ret konsa. Non, m ap ka ret konsa wi. Fò m al pale ak kouzen m, pou kouzen m fè yon bagay pou mwen. Paske lè m ap gad foto kouzen m, foto kouzen m chanje. Li chanje, w a di, w a di nan paradi. Nan paradi. Figi l jòn, li gra. Si l te Ayiti, t ap di l t ap douko. Pase misye twò bèl, li twò fò. Mezanmi! Bouch timoun yo fonn, mwen al koupe yon ti kann bagay. M pa ka rantre lakay la konsa menm. San ke m pa koupe yon ti bagay pou timoun. Mezanmi wo! Timoun yo fonn. Konsa bagay la ye. Ou pa fè l konsa. Vye nou, ou pa pran nan. Gade sa yo nan tèt. Apre sa. Gade, menm vye wou a pa bon non. Vye wou a pa bon menm non. Menm, menm, menm non. Si te gon peyi la. Men, sa m ka fè? Bon, yo pa bon. M jete li. M pa ka kite sa atè a. Fò m plante. Si m pa t plante, kote m t ap plante, sa m pot pou timoun yo. E pou timoun yo fò. Bon, met, sa m ap fè? M pa ka pran lari a avè w. Tou long, non? M pa ka pran lari a. Sa, di bon. M ap vin nan yon bagay, m aranje wou a. Men poze m yon ti kòb, m achte yon twou. Ouh! Gade. Tè sal.